Gon jèn fi la k fè tout vi w ap dòmi nan kafe, leve nan kafe, sòti dòmi deyò ak gason. Oh! Nan ki bagay konsa w vin antre? Kote w antre la? Gon mesye k ap swiv mwen live, li dòmi l reve l wè gon moun ki pran kouto k koupe peni l, depi lè a l pa lèzòm. Gon jèn gason la tou k pa lèzòm, ki pa kanpe. Kisa? Jèn gason ki nan asanble a k pa kanpe a w ap bezwen yon sosis avèk pen. Ti John tou koupe sa. Se a m pran. Achte yon sosis avèk yon pen, yon pen bwat yo. W ap retire anndan pen an, w ap lave, fè twalèt ou epi met sosis la dòmi nan yon kal, nan yon bokal. Tande byen wi peyi a. Leve maten pran sosis la mete l anndan pen an. Chache yon mal chyen. Oh! Fè l manje l avèk tout pen an. Epi depi chyen al pipi yon kote, epi w pase moute. Epi w mèt al eseye aprè. Pa al eseye sou fidèl mwen yo non souple frè. Retounen nan kòm ou tande. Pa al eseye sou fidèl mwen yo non souple frè.